Mwen menm, fout ou deyò la. Hello, hello mes amours, kòman nou ye cheri m yo? Team Michelle, kòman nou ye? Benediksyon avèk nou tout. Byenvni sou chanèl Michelle Officiel la. Byenvni ankò sou yon lòt videyo. Cheri m yo, nou konnen anpil nan nou fanatik yo, m ap veye. Toujou ap mande m prank, nou di nou swaf prank mwen yo. So, jodi an la, pandan m chita, yon ide fwap e pase nan tèt mwen. M di, ah, m di, poukisa m pa frape Team Zòrèy? Nou konnen lè m pale de Team Zòrèy, se Jean Aîné Kevin, men se Jean Aîné m deside frape pou nou jodi an. Kounye a m di, ah, pandan li pa la l al travay, ti m tou pwofite fè intro, epi pou m prepare, m mete la pou li. M pa konnen a lè egzakteman l ap vini. So, gade lè li la, li ta sipoze vini deja, m wè l poko vini. Men kòm dèfwa, li konn fè sa, li konn vini ta tou. Nou konnen pou jan sitiyasyon peyi nou ye, nou yon ti jan enkyè. Men m kwè Bondye p ap kite anyen mal rive. Men kanmenm, m ap eseye pou nou, m ap eseye. M ap kite intro a la. Si sa pase, konnen tout bagay soti byen, li pa t anba men Mimi yo. Ok, cheri m yo. M ap rete la veye. E sa k fè m ap veye nan fenèt la la. Petèt si l ap vini, pou m ka gentan kouri pran yon ti videyo l, ok? M ap rete la sou balkon al siveye. Depi m wè l vini, m ap pran yon ti videyo kote l ap vini. So, rete branche, nou konnen m pa nan bay pil detay, ok? Rete branche pou n al enjoy. Ciao! Ok, w ap wè li timoun, men Jean Aîné, gon vwa timoun k ap kriye, men nèg ap vini, l fè nwa, m pa konn si n ap wè l, men li, n ap wè l a ti pantalon, ti pantalon nwa, ti kas li, l ap mache tankou moun k ap, moun ki grangou. Mwen menm, kè m te gentan ap sote, m panse Mimi k pran l. Li pa wè m k ap filme l non, m wè l. Men l ap pale ak Kevin sou tèren an. Men li timoun. Hey, piga l gade m non. Mes amours, m branche kamera. Paske nou konnen pou m fè kou nou la. Rete branche. Se kiyès? M pa tande non, ki moun? Sa k ap fèt? Menm panse w p ap vini ankò, mwen menm. Oh. Lè sa w vini? Poze wi. Ou pa kontan ak nèg Mimi yo? Oh, lè w konn w ap fè tan nan travay konsa, fò w rele baz pou w konnen pou w di w ap vini ta. Oh, stress. Ok, la. Jean René. Bon pase kounye sa ye. M bezwen pou m pale avè w wi. W ap manje avan? Si w ap manje avan. Pawòl la long. Sa pral depan. E m met yon ti tafya nan tèt mwen anvan. M pa pral tèlman met vide alkòl nan tèt mwen non pou m pa twò deraye paske gen dè fwa. fè w? Ou byen di sa m fè w. Kisa? Kòman kisa? E ti vizaj inosan w sa wi. Enhen, e ti vizaj inosan sa wi ki fè mwen asepte w la epi sa rive jis kote l ye a. E nou menm fanmi gason kòman nou fè engra konsa? Si m pa t bwè kleren, te m pran, te m pran yon kout kleren ankò pou m ka kòmsi m pa vle ale a twòp vitès non, men dèfwa fò w mete vitès pou yo pale avè nou. De kisa w ap pale menm? Ou ka stop mizik ou an? M pa konn de kisa w ap pale a. Ou pa konn de kisa? Ou pa t ap janm konn de kisa non. E konsa w te ka ban m pwazon la tou Jean René. Ou mechan! Ban m retire kas la. Paske w rayi m, m pa konn sa w pa, m pa konn sa w di, m pa konn ki lòt bagay. Ou rayi m. E kisa? Imajine w Jean René pou jan m ye ansanm avèk ou, mwen menm si m pa t dakò pou te kontinye la kouzen w pa la ankò. Hein? M te gen dwa di kouzen w m pa asepte w la. M te gen dwa di kouzen w m pa asepte fanmi l ret la m vle ret ansanm a pitit mwen yo. Kounye a pou w al bay Junior tripotay, hein, pou fè l koupe kòmsi tout sa k pase yo la pa sifi pou fè l koupe èd pitit mwen yo. Hein? Sa w di konsa? Kòman sa m ap di konsa? A kiyès m ap viv la? Pa rele m baz non. An, pa rele m baz non, m pa konn fimen avè w. Pa rele m baz. M pa konn fimen avè w. Pa pèmèt ou rele m baz. Ap rele m baz. Ou konn e baz ou m te ye epi epi pou w ap mare konplo sou do m. Konplo pi pi mal ke wonga wi. Nan nan de nan de nan de e e e bagay sa yo la sou kiyès wap bay Junior tripotay la Humm. Sa wap di konsa la. Map pale avèw m wè afè w ap regle e m te diw si w gon ti tan pou banm yon ti tan m pa ka pale ansanm avèk ou wap regle afè w fòk m te diw avan wi m te diw avan èske m ka pale ansanm avèl epi kite mele m ou fenk vini kite mele men ou m tap tann la. Mwen menm si m pa t yon moun ki gen kè nan men, se rad ou ta sipoze wè devan papòt lan wi. E rad ou ta sipoze wè devan papòt lan. E l poko two ta. E ou m ap tann, pa chita kote m non Jean René. Pa chita kote m. Paske m vin pè w. E ou m ap tann wi. Pouki w al bay Junior tripotay sou mwen an? Humm ou fè sa sa mwen pou mwen menm sa pa pwoblèm non e pou pitit mwen yo sa vle di ou vle koupe jan bagay sa ye la nan sendomeng la hein nou nan kache kounya ou vle menm soti m paka soti ou vle pou Junior koupe èd pitit mwen yo hein epa e sa w bezwen kòman ou fè mechan ou gen kè nwa konsa hein ou gen figi mouton men ou pa ou pa ou gen kò moun ou pa imen vre. Jan wap pale a la. Kounya la ou di konsa e mal bay frèm tripotay. Manti map bay? Manti map bay? A konbyen moun map viv la? Kiyès ki di m bay frèm? Se ou menm frè w la. Kouzen m son lèl vin la. Frè w la pa gen nimewo Junior. Se sèl ou menm ki gen nimewo Junior. Kiyès kap bay Junior tripotay sou mwen? E mwen menm m pa yon moun ki mache ki nan fouk. Ki moun kap bay tripotay sou mwen? E jan l pale a li di moun nan ap viv avèm. Kiyès? Valè moun, pitit ou ap viv avèw. Kounye wap pase m nan kaka. Wap pase m nan kaka. Humm Koman pitit mwen ap viv avem nan. M pa konprann, m pa konprann sijè ou vin la. Epa m di w pa pèmèt ou rele m baz. M pa baz ou, m pa konn fimen avè w. M pa konn fimen avè w, pa rele m baz. Ou wè m rete kalm, m ap pale ansanm avèk ou. Se bagay pou m ta gentan, e pou bri pou pou jan nou ye la m pa vle fè bri. M ta sipoze kòmanse ap bay la fout ou nenpòt 2 pye kole nan lestomak ou. Oh e pa han non, paske w engra twòp pou jan m ye ansanm avèk ou. Hein, pou jan m ye ansanm avèk ou e konsa w sèvi a engra. Konsa w sèvi a engra. Jan m ye avè w m pa kwè fanmi w e konsa ansanm avè w. M ap tann ou. Kouman nou va ye m pa konprann sa w di. W ap konprann. W ap konprann. Depi kilè m konn rele frè m m ap bay tripotay? Sa se bagay ki konsène w men m pa konnen. M pa konnen. Menm jan l di bagay la li di moun nan se avè m l ap viv. W al rele Junior se pa de tripotay, oh m konn ap soti, oh si m pa soti se kounya kò m lage an cho, oh m gen machin konn ap depoze m anba la. M pa wè ankò, ki mele m, ki kisa l gen pou wè. Kounya lè moun nan panse ke m gen bagay, m gen moun k ap sesi k ap sela. Ebyen e kay lan l ap peye a pou pitit li yo. Si m gen, si m gen se nòmal pou nèg la fè depans pa l. Hein, moun nan ap chwazi ede m se paske li konnen m ap viv pou, e pa m ap pale. pale kounye a. Lè l vini avèk yon dosye sou ou, kounye a la, ou tonbe pale, epi ou tou. Kòman m pou tonbe pale a? Kòm yon dosye l vini sou mwen? Mwen e vre Jean René, on lè pandan m vin la, on machin vin depoze m la, ou rete nan fenèt lan w ap gade m, pou mwen panse se on nèg ki vin gade m, se on Uber, w ap gade, ou toujou ap ban m kontwòl. Ou toujou ap ban m kontwòl. Hein? Ou menm ki konnen. Hein, kounye a se tout bagay sa yo w al rele kouzen w al di. Pou di m pou kisa m fè w pou rayi m konsa, se sa m bezwen konnen. Kisa m fè w? Gason yo pou lestomak ou glise, ou ka gon ti koko anba grenn ou m pa konnen. Hein, gason yo pa sipoze tripotay. Hein, pito viv avèk vòlò pa viv a tripotay. Epi ou trè sanwont, ou sanwont. Paske depi lè w te fin fè tripotay sou mwen, ou ta sipoze bat moun do ale, ou pa t kite wè. M pral, m konn sa m pral fè pou ou. Kounye a ou tèlman konn sa w fè, ou pa wè jan w ap kale wès kòmsi e lakay ou. Chak jou, kòman? Si w ap fè bagay pou m pale, fò m pale Jean René, men m p ap pale w de lòt bagay, m ap pale w de tripotay ou fè sou mwen. Ou tèlman santi w granmoun nan kay la la, w al travay, hein, gade lè l ye w ap antre, se pa anyen w genyen, w al kale wès, ou panse se lakay ou w ap antre, ou sipoze gen respè pou moun. Tèlman m pa konn ki pouvwa w santi w gen la. Sa vle di, kouzen w ap peye kay ou santi w gon pouvwa. Tounen pa kraze m m ap fout ou deyò la. M ap, wi m ap fout ou deyò la, ou santi w twò alèz, m ap fout ou deyò la. Gen moun ki di yo pa mete m deyò, gen moun ki di yo pa mete m deyò. Yo ap chak jou depi moun vini di yo non pa non. Ou pa wè w rete, ou konn sa w fè a wi. Ou konn sa w fè a. Ou konn sa w fè a. Hein? Ou konn sa w fè a. Kisa m fè a? Jean René, ou pa di Junior anyen sou mwen. Kisa m di? Ou pa di anyen, ou pa di Junior anyen sou mwen. Fè lang ou touche tou long. Genlè eklere w ap Genlè eklere m ap kisa? E pa rantre w vin la w mal pran 2 kout kleren pou m ka pale ansanm avèk ou. Paske w wè m twò nice ansanm avè w. E sa k fè w pèmèt ou oze w al fè tripotay sou mwen. Hein? Epi w ap pran pòz ou renmen pitit mwen yo gade yo parèt la EED trèt ou ye ou pa renmen yo vre son trèt ou ye hein pa frenk rele yo paske son trèt ou ye pa rele yo ou pa renmen yo vre paske ou konnen nenpòt sa w fè sou mwen se timoun yo k ap peye konsekans lan e timoun yo ye hein si w te renmen yo gen kèk bagay ou t ap korije lang sèpèt ou a sa k pou di e pa pou tripotay ou kite peyi w gason e pou tripotay lestomak glise. M ta di se kalalou k fè w pa ka kenbe pawòl, e pa dat m pa kwit kalalou la. Hein? Hein? Pou tripotay. Pou tripotay. Epi depi gason an tripotay, li ka lòt, li ka gen lòt mès ankò. Ou pa konn kote sa w kite kò w la. Wap vin nan yon dosye, lè w rete ou tonbe pale anpil, pa konn sa w gen wap pale anpil. Kòman lè m rete m tonbe pale anpil la? Se kou nòmal, kòmsi si n ap konpòte nou yon fason la pou m rete pou m ap gade nou, mwen m ap pale mwen menm pou landjèz w al fè sou mwen, m ap tande w ap di m tonbe pale anpil. Ou panse mwen kòmsi pou m ta konnen, pa al manyen manje nan chodyè a non. Pa al manyen manje non. Sa m fè manje, manje manje. Ou tande ki ap fè bleng bleng bleng, bleng bleng bleng, oh, kisa w pral fè ak kiyè a? Manje manje. Manje manje. Non, se ou la rete. Se pou wè moun nan kòmanse antre nan laj. Bon Jean René twòp. M pa nan pale anpil ansanm avèk ou, sanble rad ou fout ou deyò la. Se pou wè moun nan kòmanse antre nan laj. M di w, Sèl pale anpil. Kòman w di Ou pa konn, ou pa konn. Depi m kòmanse antre nan laj, sa vle di, sa vle di pa la. Sa vle di kòmsi m tèlman granmoun, hein, ou wè jan w ap derespekte m? M pa di w on lè w pa prive w t ap met baton nan bouda m? Mwen menm ki derespekte w la, m toujou ale tou wè m. Depi w wè kisa? Oh. Enben sa vle di m kòmanse w ap trete m de ti granmoun. E pa vre? W ap trete m, enben si jodi a w ka di m e ti granmoun, demen w konn sa w ka di m? Rann mwen sèvis Jean René, m pa nan pale anpil ansanm avèk nou, nou pa gen ou wè di, kouzen, m ap soti la, fout ou deyò, met ou deyò la. Rele frè m di m, ki bagay rele frè sa? Ki bagay rele frè sa? Ki bagay rele frè sa? Bon l gentan di m ou menm rele frè, ki bagay rele m di w m pa nan pale anpil, m di w pran rad ou yo flanke w deyò la. Sa fè depi wè m rele m pap nan chita la, ou pale twòp. Lè w chita la sa w t ap itil mwen? Sa w t ap itil mwen? Jean René, ou chita sou zòrèy ou? M ap rele frè m, m ap mande kilè m te, kilè m te vin ba l tripotay sa. Jean René, sa w pral di yo la pa konsène m. M pa nan literati. Mwen depi lè w te vin la, m te dwe tou flanke rad ou yo devan bagay la la pou te bat bouda w. Kòm w gen zanmi alantou an la, rele yo, al dòmi lakay yo, m p ap kenbe w pou yon nwit anplis la a. Fout bat bouda w. Chalè w ap bay la. Kòman? Chalè m ap bay? Ou serye sa w di an? Ebyen Jean René, w ap bat mwen lakay mwen an. M pa di m ap bat mwen. Oh, w ap bat mwen? Si m di w soti, m pa deside viv ansanm avè w. Ou pa ka di chalè m ap bay? Jean René, mwen di w al pran rad ou yo, m ap di w sa sajman. Bon, bon, avan m te vini, ou pa t mete yo devan pa pòt kay mwen t pral pran yo. Ebyen, m ap travay ansanm avèk ou, kote de mwen ye? M ap di w sa sajman. Sajman. M pa vle al bay rele polis, paske mwen menm m ka viktim tou. Men ann regle bagay yo sajman. Jan w te soti a la, menm ke m konnen w ap soti an tèm de ènmi mwen, paske imedyatman w gentan fè tripotay sou mwen, m pa ka nan zanmi w ankò. Men ann fè sa pou plizoumwen pa gen plis pwoblèm, pran rad ou, bat bouda zolan, ale. Kote w konn pase wè yo dirije yon sèl moun? Sa w ap di m la? Nan ki peyi literati m te ansanm avèk ou? Hein? Papa pitit mwen rele m li di m yon bagay, li pa t konn abitye di m sa deja. Li pa t konn abitye di m sa deja. Si frè m di m yon bagay m ap tann. Kounye a ou menm si w gen pou al pale avè l, degaje w. Mwen menm sa m fè a, sa m gen pou m fè a, m gentan fè l deja, bat bouda w. Jean René, pa kite m nève non. Sa senpleman m di w, depi w pran rad ou met devan pòt la, m ap ede w. Kòman w ap ede m nan? Sa w di m nan m ap fè l. Mete yo devan pòt la la, silvouplè. Kòmsi e sa w vle? Bon, avan m te moute la, ou pa t tou. E sa w vle, ou vle m pran rad ou mete la? M ap rann ou sèvis lan. Si w vle. Moun nan depi lè l te vin ankò, moun pa nan anpil, pa nan anpil, pa konn sa l ye. Ay, e vòt yo men. Lè moun nan pran li bon. Tèlman alèz. Kounye a men, fout ou deyò la. M pa di, ey, m serye wi, fout ou deyò la Jean René. Fout ou deyò. E vre wi. M pa ka rann ou sèvis la pran tout pou nou paske w te di depi m kòmanse w ap bay la. Men m vle w soti la mwen menm. M ap rele frè m pou ou. W ap rele l pou mwen sa vle di l ap vin. E soti m di m p ap viv fo wè fwa w la jan w rele la m pa bezwen konnen. Te mèt di nenpòt sa l vle m pa deside viv ansanm avèk ou la e sa m di w. Sak pase? Ou wè l pa deside pale ansanm avèk ou? Li pa deside pale ansanm avèk ou paske yon lestomak li se panse se lòt pawòl ou pral di. Li pa deside pale ansanm avèk ou. Sa gen la fè? Sa gen la fèt? M poze, kijan sa ye? E sa l ye? Ah, ok, ok. La madanm nan, m wè te devan ouvri nan kò moun nan, pale anpil, pale anpil. Jean René, e soti m di w soti wi. Pa la Junior pa solisyon non, soti m di w soti. M pa konnen, on pale anpil, pale anpil menm. M pa konn, m lè depi m al bay tripotay. Wi, w al bay goumen w ap pale w kouri fè sa pou w ka fè bouch li. M di w soti e sa, m di w nenpòt sa Junior ta di la, m p ap resevwa, m p ap ka gen mo plis la. Dayè, m pa t dwe kenbe fanmi l la toujou. E sèl a pitit mwen m te sipoze ap viv la. Lè fini wap mete sou speaker poum ka tande. M pa konn sa nap pale sou dom ki konplo nap mare sou dom la. Bon di l pa okouran de sa. Li pa kòman l pa okouran? Kòman l pa okouran? Ebyen Junior te gen kouran nan dèyè l, kòman l pa okouran? Antouka m pa konn sa nap di an non, soti m di nou soti wi, lè fini ou di sa m pa tande lè l di sa tou. M pa tande. Ou konn sa wap fè a wi. Kòman fè wap pale m pa tande sa lap di an e sèl ou met telefòn nan sèlman nan zòrèy ou. Ah ou konn sa wap ou konn mannigèt ou konn ti jwèt wap jwe a byen. Antouka fout ou deyò la Jean René. M met yon lòt kout klewo nan tèt mwen pou m ka gen fòs pou m pouse do. Ki koze sa? M di l ap rele w sou telefòn nan. Kòman pou l rele m nan? M pa gen anyen m pral di a Junior non. Sa m gen pou m fè a m fè l deja. E soti m di pou soti. Mwen m di m pa deside viv ansanm avèk ou. Kòman m di m soti? M di w soti Jean Rene. Bon, wa rele pou m ap di m soti. Kisa m pral rele pou m di l lan? Ou pa pale ou t ap pale avè l la? Ou pa w ap pale avè l ou pa mete l sou speaker m pa tande anyen? Hein? Ou konn sa w ap fè, ou konn sa w ap fè a wi, ou konn sa w ap fè a. Anba w vin fè m soti. Sa w di an? Sa w di an Jean René? Ey, sa w di an Jean René? M ap vin fè w soti? Hehey! Men kaka, men sa m te di an. M te di gon lè k ap rive w ap chèf mwen isit la men ni. Ebyen sa w vle fè la? Rele polis pou ou? Ou leve nan kò mwen. Hein, e pa sa m di w, rele polis, kòman w pap soti an? Jan rele m pa vle fè bri la pitit, m pa vle fè lwa nan peyi m yo danse nan tèt mwen la pitit. Silvouplè rann mwen sèvis bat bouda w, m pa bezwen ap pouse do non. M pa vle sa rive jiske la m di w soti. Ou ka soti san rad ou yo la wi. Kisa? Soti m di w, gen louvri pòt la pou mwen. E deyò m di w mete w la wi. Mwen pa tande yo di m pou ouvri pòt la. Ou pa gen sa pou di m. Ey, w ap kase men m? Frè m pa konn rele li di konsa. Frè w konn rele li di dat, li di sa se bagay ki gade w. Mwen m di w non, ou pa, ki lamoral w ap vin fè m la? Ou pa la ankò, ou pa gen pou wè w nan anyen la. M di w soti, bat bouda w soti, e sa m di w. M pa deside viv avè w. Nan ki lang pou m di w sa? Kòman w pa deside viv avè m? Di w sa an espanyòl ou pa konn, ou pa pale espanyòl. M di w m pa deside viv ansanm avèk ou. E kleren w sot bwè a ki fè gèlè e sous ou ki fè w ap pale ansanm. Pou ta wè m sou fòm te kòmanse ap soufle tou. Hein? Wi pou manti w fè sou mwen an. E pou ap parèt figi w nan m fout w yon kalòt marasa. Ou pa bay kalòt marasa la. Jean René. Gèlè se sous ou ki fè w ap pale konsa avè m nan. M poze m la. Pou poze w la. E pa vann bo al pran. Soti m di w soti wi. Lè frè m rele w. Si l rele m li pale ansanm avè m wa di sa l di m. Pa ka konsa menm. Chak jou depi w leve nan M pa konn bagay wap vin di m bagay. Wè si w soti la w pa soti a rad ou wap bagay la e sa m di w. E sa m di w. E sa m di w. Oh men lè wap travay avè w Jean René. Ou te di depi m te kòman. An ou panse lè m te di lè w te di al pran yon bagay wal pran yo pou ou vre. Hein? M wè w renmen kay sa pase m. Soti m di w soti wi. Toujou ap pran vòl yo bay se sè a. Gad on koze. Lè frè m rele w la, m desann anba. E pa kòman w desann anba. Jean René! Gad on. Jean René wi. Gad mache gran papa. Jean René. On prank, on prank baz, on prank m t ap fè sou. Grangou, grangou fò konsa. Gad figi misye. Depi maten kisa? Gad ti figi misye. M pa t pale a Junior, Junior di l pa okouran de sa k ap pale a. M di w se yon prank, gade kamera pou di Team Michel. Ann ale baz. Kòman ann ale a? Dat m pa frape w baz. M a rele pou ouvri mwen. Baz, ou p ap deplase la san w pa di Team Michel. Gade fanatik yo. Non, gade fanatik yo. Team Michel. Te m vire kamera, m ap tou fini l la. Wouyy mes amours m kite ti tèt mwen la Jean René genlè te grangou nou konnen malere a genlè ap travay depi maten fatig nan kò li melanje a grangou menm epi mal nwi malere a mezanmi m lèse ti tèt prank lan nap dim si nou enjoy nou si nou renmen jan m pran Jean René a si nou renmen reyaksyon l tou m renmen nou mes amours nap wè nan lòt videyo ankò tchaww.